Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi, se Robert Magic. Jodi a nou pral pale w de kèlke lwa ki pase Ozetazini, lwa sa yo fòk ou konnen yo. Lè lwa a pase, ou konnen Etazini gen 50 eta, daprè konstitisyon an, eta a gen dwa pou l anbrase lwa a, epi eta a gen dwa tou pou l refite l pou li pa vle lwa a. Ok, se sa k fè w wè gen nan eta ou kapab rete, gen yon lwa ki an vigè, epi nan yon lòt eta, lwa sa a pa an vigè. Pa egzanp, nou gen gay maryaj, gen nan eta de gason ka marye, de fi kapab marye. Men gen nan lòt eta, de fi pa ka marye. Poukisa? Se paske state la, eta a gen dwa pou l pa anbrase lwa sa a. Ebyen, lwa k pase la a, si ou pa gen lisans, ou pa gen machin, yo p ap ba w travay. Kòm mwen di w, nan eta pa w la, li gen dwa pa an vigè, men lwa a pase. Fòk ou konnen ke lwa a pase. Dans les années à venir, tout eta yo ka anbrase lwa a. Lè fini, yo pa vle moun vin depoze w men nan travay tou. Poukisa? Se si moun nan se yon move moun ki ka retounen vin tire nan travay la, vin fè bagay, yo di konsa, se poutèt asasen, yo pa vle moun vin depoze w nan travay. Paske yo pa konn moun nan, yo pa konn ki moun moun nan ye ki vin depoze w, au cours de la nuit, moun nan ka vin tounen, l vin fè dega. Ok. Lwa sa a pase, fòk ou konn sa byen. Gon lwa ki rele 3 ofans. Si w fè 3 ofans, w ap pran 25 an prizon. Gen yon malere California ki vòlè yon tranch pizza. Li grangou, l vòlè yon tranch pizza. Sa se yon ofans. Dezyèmman, li antre nan yon corner store, nan yon boutik, li vòlè yon pòch sigarèt. Sa fè l 2 ofans. Twazyèmman, misye wè yon bekàn pake, misye pran bekàn nan, l kouri, misye vòlè yon bekàn, misye gen 25 an prizon. Sa vle di, 3 ofans li fè, sa ba l 25 an prizon. Se yon bagay ki grav. Fò w di tout lwa k pase yo, lwa yo pase kont malere. Gon lòt lwa ki pase la, ou konnen welfare, se yon bagay ki la, ki pou te ede malere, se demokrat ki te vin avèk li pou ede malere. Aktyèlman la, pou yon moun nan welfare, fòk ou pran yon tès mariwana, yon tès dwòg pou yo wè si w fimen mariwana. Èske w konprann sa m ap di w la la? Depi w fimen mariwana, ou p ap kapab nan welfare. E nou konnen trè byen ke mariwana se kòmsi m ta di w se yon kilti pou Ameriken. Menm jan w wè Ayisyen renmen diri a pwa, yo renmen bannann peze, se konsa Ameriken renmen mariwana. Sètadi ke li difisil pou jwenn yon Ameriken ki pa fimen mariwana. Trè difisil. Ke l te prezidan, ke l te senatè, m pa bezwen konn ki non te ba li, ke w wè l te CEO, l te sesi, li difisil. So, lwa sa yo pase kont malere. Aktyèlman la, gon pakèt prizon y ap bati nan tout Etazini. Lè m di w prizon an, gwo prizon. Kijan prizon sa yo rele? Yo rele yo prizon kredi pou moun ki gen kredi ki pa peye. Li trè enpòtan pou konn sa. Kòm mwen di w, lwa a gen dwa an vigè kote w ap viv la, epi li gen dwa pa an vigè kote yon zanmi w abite nan lòt state. Kijan li pral ye la? Depi w dwe kredi ou pa peye, pòt ou frape, y ap vin arete w kòm kriminèl. Ou tande kisa m di w la la? Moun ki dwe credit card, ou dwe 50 000 dola, ou dwe 60 000 dola, ou dwe 120 000 dola, ou dwe 200 000. Ou pran tout kredi sa yo, ou pa peye, ebyen lwa a pase, ou pral, kòmsi m ta di w, konsidere kòm yon kriminèl, y ap vin arete w, yo al avèk yo. Prizon yo fèt deja, gwo prizon, fòk ou konn sa trè byen. Gon lòt lwa k pase, si ou gen anpil tikè sou lisans ou, yo p ap ba w travay. Ke w t ap travay nan machin, ke w pa t ap travay nan, menm si w te chofè, ou t ap fè taksi, ou t ap fè limouzin, ou t ap fè delivery, depi w gen anpil tikè sou lisans ou, yo p ap ba w travay. Ke ou te nurse, ou te accountant, kèlkeswa travay w ap fè a. Kòm mwen di w, li pa bezwen travay pou chofè non. Kèlkeswa travay w ap fè a, lwa a pase deja. Depi w gen twòp tikè sou lisans ou, yo p ap ba w travay. Gon pakèt lwa k pase, so m ap vini.